Zanmi m, Bondye beni w. Pa vin fè radòt la. Wè levanjil sa a, tande l deja. Èske w tande levanjil sa a deja? Èske w konnen chak moun ki fèt, li genyen yon pye bwa ke ènemi an plante pou li? Ebyen mennen tande l, èske w tande? E bon m di w, èske w pa konnen chak moun k ap viv sou latè, Satan plante yon pye bwa oubyen yon chouk bwa sou non l? Ebyen atravè mesaj sa a, w ap jwenn delivrans pa w la. W ap jwenn kote w te mare a, alò Jezi Kris deja demare w. Èske w tande? Ebyen, gade videyo a jiska lafen pou w wè kòman ke w kapab delivre w anba vye espri dyabolik sa yo. Èske w tande? Pa fè radòt la, pa fè tenten la. Gade videyo a jiska lafen. Bèl mesaj. Bon bagay nèt. Èske w tande? Nou pa vin fè radòt la. Levanjil k ap preche. Salut tout le monde! Jodi a nou kontan pou nou kapab avèk ou pou kontinye aktivite espirityèl nou yo. Èske w konnen chak moun ki fèt, li genyen yon pye bwa ke ènemi an plante pou li? Sa se mesaj jounen an. Lesentespri di nou ke nou chak k ap viv gen yon chouk bwa ke ènemi an plante pou nou. E chouk bwa sa a, chak fwa y al rele nou ladan l pou twouble, toumante lavi nou. E gen anpil moun ki mete yon ak de nesans kloure nan chouk bwa sa a avèk non ke yo ba ou nan mond espirityèl la. Gen moun li gen dwa non sèlman yon chouk bwa, men yon sous dlo, yon wòch, yon vout. Ènemi an, ban m di w, li vle anprizone w, li vle anchene w, li vle anvoute w. Men gen anpil moun ki pa konsyan de sa ènemi an ap fè nan lavi yo. E sa twouble rèv nou, l twouble maryaj nou, l twouble sante nou, l twouble finans nou, li twouble tout bagay ke n ap fè nan lavi. Menm ministè ke nou genyen, enben konn rive twouble pa rapò avèk sa ènemi an fè, entèpelasyon, enben k ap fèt sou non nou chak jou. Alò, Lesenyè di m, se a ou menm pou pran responsabilite pou derasine chouk bwa sa a jodi a. Derasine chouk bwa sa a, e le moman ke w derasine chouk bwa a, w ap wè chanjman ap fèt nan anviwònman w, chanjman ap fèt nan rèv, chanjman ap fèt nan finans, chanjman ap fèt nan relasyon, chanjman ap fèt menm nan edikasyon. Chanjman ap fèt lòske chouk bwa sa a ki te plante sou non w lan derasine. Si w sonje istwa Jedeon nan Jij, ebyen, gen yon pye bwa, gen yon bèf, yon towo bèf, gen yon pye bwa ke papa l te plante. Jedeon te oblije, bezwen, nan nesesite pou al koupe, derasine pye bwa sa a. Ebyen, pou l te ka reponn a apèl Lesenyè te met sou lavi l la. Gen anpil nan nou la ke nou kwè ke Lesenyè rele nou. Gen anpil nan nou la konnen nou gen de potansyèl. Men nou pa ka wè anyen fèt nan lavi nou, paske pye bwa papa w te plante sou non w lan, pye bwa manman w te plante a, jenerasyon pase yo, ansèt nou te plante a, li poko derasine. Jodi a, avèk de priyè, m ap di w de pwen de priyè trè, trè cho, ebyen, nou pral derasine pye bwa, chouk bwa, ebyen, ke yo pral rele nou chak swa. M swete w konprann sa Sentespri pataje avèk ou jodi a. E si w fè sa, kòmanse swiv depi aswè a, w ap wè rèv ou yo, ebyen, yo kòmanse chanje. Kwè m si w vle, w ap wè rèv ou kòmanse chanje. Se tout chouk bwa k te plante sou non mwen menm Abrahamès Madèt, ke chouk bwa sa a derasine. Ke chouk bwa sa a derasine pa le feu terrible de Dieu, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. E m kwè sa gentan fèt, ou menm kontinye fè sa, nou jis ba w egzanp. Ebyen, pran responsablite w pou w derasine chouk bwa, ebyen, ke paran w, zansèt ou yo, oubyen ènmi, nenpòt moun gadyen w te gen, ke yo te plante sou non w. Chouk bwa sa yo dedye ansanm avèk ou. E lè yo bezwen twouble lavi w, se la y ale. Enhen, y al bay chouk bwa sa manje, y al ba l bwè pou yo twouble lavi w. Jodi a, sa fini si w pran responsabilite pa w la.